Si pou nou jwenn atansyon yon fanm mesye se yon bagay ki vrèman difisil pou nou, imajine pou n ta rann fanm sa fòl de nou. Se pratikman le mont Everest des défis romantiques. Poutan se yon bagay ki fezab si w swiv etap pa etap sa m pote pou ou nan videyo sa. Kòman w kapab rann yon fanm fòl de ou? Kòman w kapab parèt endispansab pou fanm nan? Chak fwa ke fanm sa twouve l nan yon moman difisil oubyen li enkyèt, pa rete pasif, san w pa fè anyen. Rekonèt ke ou pa gen solisyon a tout pwoblèm li yo, ke ou pa ka konnen egzakteman sa l santi, men eseye nan nivo pa w adousi pèn li yo. Mande l kòman w kapab ede l, men pa ensiste twòp pou w jwenn yon repons. Bat pou w pasyan, pou w solidè pandan eprèv sa. Si se yon fanm ki amourez de ou deja, nan moman sa, ale odela de sa w konn abitye fè pou li. Pa egzanp, nan moman sa w ka fè manje pou li, fè ti benyen l, lave ti vesèl pou li. Pou yon gason, se yon bagay ki ensinifyan, men ti detay sa yo pou yon fanm, yo vrèman, vrèman konte. Nan moman sa tou, pa panse avèk dezi pèsonèl ou. Pa egzanp, fè bagay, fè lanmou, non. Montre l ke moman sa e moman pa l li ye, ke ou prezan pou li. E fanm nan ap wè tou ke pa sèlman kò l ki enterese w, ke w sousye vrèman de byennèt li. Sa ap rann fanm nan vrèman fòl de ou. Toujou janti ansanm avèk fi a san w pa oblije disponib a chak grenn apèl li ba w. Medam yo renmen gason ki gen yon ti kote mistè lakay yo. Eseye kiltive enpe de mistè lakay ou. Ou pa oblije dekwoche telefòn ou chak lè l ekri w, chak lè l rele w. Ou pa oblije ap ekri a moun nan 24 sou 24, 7 sou 7, l ap wè kòmsi w se yon enpav. Fanm pa renmen gason ki enpav. Fi a toujou bezwen yon nèg ki kapab di a cheri m pase jounen an ap travay pou m asire avni nou. Si tout fwa yon bagay ta pase antre nou, pou m kapab pran responsablite m. Ou konprann sa m vle di w la? Fi a bezwen asirans ke pi devan, l ap ka konte sou ou, men li pa oblije pase tout jounen ap ekri ansanm avè w. Epi fanm nan pa oblije konn tout kote ou prale tou. Ou konprann? Kite sispens lan. Fanm nan pa oblije, a, cheri kote ou prale, kay kiyès, li pa oblije konn tout detay sa yo. Kite l devine pou kont pa l. Toujou onèt ansanm avè l men san w pa oblije totalman devwale w. Bon zanmi w ke w leve sou katye ansanm avè l la gendwa pa vrèman fè atansyon avèk look ou men fanm rèv ou an, fanm ou toujou di w ap pase tout rès vi w ansanm avè l la bay sa bokou denpòtans. M pral ba w 3 bon konsèy la, 3 big konsèy la pou kòmanse swiv depi kounya pou konn kòman pou w abiye, pou konn kòman pou w swanye look ou, pou w kapab fè fanm nan krake pou ou. Premye konsèy la ti mesye, nou kapab twouve se yon bagay trè bazik li ye, nou kapab di a nou fè sa souvan. Ou konprann? Sa l ye se benyen, raze cheve w, raze bab ou si w genyen. Raze bab la nan yon fason depi fanm nan wè l pou l di waw sa se yon atis ki trase bagay sa nan figi w. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi pafen. Mete pafen sou nou ti mesye. Pa met bagay byen chè epi oubyen bagay depi w mete l tout moun gentan konnen w nan zòn nan non. Mete yon pafen sou ou depi w mete l, fanm nan ba w akolad pou l pa anvi deplase pou l ret sou ou la ti mesye. Ou konprann sa m vle di w lan? Sekrè a e pa nan gwo pafen ni pafen chè a li ye non, sekrè a e nan sant lan li ye ti mesye. Toujou mete nou byen santi bon, ti tèt nou byen fèt, bagay sa yo byen benyen, byen klasik, fè ti zong nou. Ou konprann? Fanm yo renmen sa anpil. Fanm renmen nèg ki pwòp. Dezyèm konsèy la ti mesye se nan kesyon abiman li. Sekrè a pa nan rad ki vann pi chè a, ni dènye modèl tenis ki fèk sòti a ti mesye. Sekrè a e nan mete yon bagay ki ala avè w, ki sanble avè w epi ki senp. Ou konprann sa m vle di w lan? Tout gason gen yon bon grenn jeans, yon bon grenn mayo, yon chemiz avèk kòl senp epi trè elegan. Ou konprann sa m vle di w lan? Yon bon grenn chinese ou yon tenis trè senp. San w pa oblije ekstravagan, ou konprann? Fanm yo renmen sa. Fanm renmen nèg ki pwòp, ki konn abiye, men ki pa tèlman kòmsi gon bann bagay sou li byen chè epi ki pa sanble avè l, ou konprann? Ki pa sanble a anyen. Fanm renmen nèg ki konn mete, ki konn marye koulè, ki mete yon bagay ki senp men ki al avè l, ki fè l byen. Ou konprann sa m vle di w lan? Ki mete yon bagay senp k ap fè yon nèg ki mete yon bagay byen chè sou li kouri tèlman l klasik avè l. Twazyèm konsèy la, ti mesye, se mete nou anfòm. Konprann sa m vle di nou an, transfòme grès ki nan kò nou an misk. Anpil fanm renmen nèg kòmsi ki devlope miskilati yo. Men atansyon tou pou nou pa tèlman devlope l pou n vin san fòm. Pou n vin endifòm nan je fanm nan, paske sa ka entimide fanm nan. Konprann sa m vle di w lan? Sèlman fon fason pou n fè venn nan ponyèt nou yo soti, met ti fòs nan pekto nou, konprann? Medam yo renmen sa anpil. So, depi n konsa, met 3 konsèy sa yo an pratik, nou pa ka pa rann fanm nan fòl de nou, ti mesye. Ou dwe gen omwen yon sòt de cham ki pwòp a ou menm, ke okenn fanm pa ka reziste. Yon sòt de cham ke se sèl ou menm ki gen sekrè a, sèl ou menm ki konn kijan pou fè l. Anpil nèg renmen womantik ansanm avèk mennaj yo oubyen madanm yo. Men m pral ba w kèk ide, petèt ke w pa t konnen oubyen w te konnen l deja, ki kapab rann yon fanm fòl de ou. Medam yo renmen sa anpil. Ou dwe yon djètlemann. Sa vle di ke lè w soti ansanm avèk moun nan e w pou ouvri pòt pou li, si e nan restoran n ale ou dwe peye, rale chèz ba l chita, fè ti konpliman pou li. Medam yo renmen lè nèg yo pran swen yo. Ou konprann, pran swen moun nan kòmsi yo te peye w pou sa. Medam yo renmen nèg ki bo palè tou. Sa bay fanm nan yon rezon anplis pou l detann li. Yon fanm vin pi sansib e pi reseptiv lè l detandi. Ou konprann sa m vle di w la, lè l epanouyi. Toujou ba l ti blag, fè l souri. Lè l bò kote w pou l pa anvi deplase. Pa egzanp, si l bò kote w la, lè w pral di l orevwa pou l gentan di, a cheri ou manke m, bagay sa yo, ou konprann? Fè moun nan santi l alèz bò kote w, pou l pa santi l annuiye lè l ansanm avè w. Kontrèman ak sa tout moun ap di oubyen sa tout moun panse, lajan se yon bagay ki vrèman enpòtan nan relasyon. M pa di san li relasyon an p ap mache non. Men medam yo toujou bezwen konnen ke si yo bezwen yon bagay yo pa jwenn li nan men paran yo, yo kapab jwenn li nan men moun ki pataje vi yo a. So sa pa vle di ke si ou pa gen lajan, ou pa ka gen yon bon mennaj oubyen ou p ap jwenn yon bon fanm. Menm bon fanm nan vle asire l ke li kapab konte sou ou lè fèt li, lè yon dat enpòtan nan vi l, ke l kapab jwenn yon ti kado nan men w. Sa yo vrèman enpòtan. E ti detay yo ye gen pou anpil fanm, men yo enpòtan nan relasyon. So, toujou asire w ke w ap travay, ou gen ti mwayen nan men w, ou kapab fè fanm nan ti kado, achte ti bagay pou li. Konprann sa m vle di w la, fè madanm ou bèl. Pa gade fanm pa nèg ki bèl non. Fè pa w la bèl tou pou nèg ka gade l. Pou w toujou okipe lespri yon fanm, make sure ke ou gen kèlke pwen an komen ansanm avè l. Pa egzanp, ki mizik ou renmen ke l renmen tou? Ki fim ou renmen ke l renmen tou? Ki lye favori nou? Chak fwa l ap tande yon mizik ou renmen, li renmen, l ap panse avè w. L ap gade yon fim ou renmen ke l renmen, l ap panse ansanm avè w. Yon kote nou t al vizite ke l renmen, l konnen w renmen tou, depi l ap pase la, l ap panse avè w kanmenm. So, toujou make sure ke nou gen kèlke pwen an komen, nou pataje kèlke enterè ansanm. Medam yo renmen lè moun ki nan vi yo a fè yo konpliman anpil. Men fò w pa egzajere tou an lui faisant des compliments sou tout ti detay oubyen sou chak sa l mete. Sa vin fè w parèt tankou yon moun ki ipokrit oubyen dezespere. Men yon konpliman byen plase nan bon moman ka rann yon fanm erez pandan plizyè jou. Ou kapab fè fanm nan konpliman sou souri l, sou cheve l, oubyen sou zye li, bouch li, etc. Tout sa yo se konpliman ki kapab fè fanm nan fòlman amourez de ou. Anpil nèg kapab twouve sa dwòl, men kite medam yo, kite yo fè sa yo vle, depi yo respekte tèt yo gen de betiz yo pap fè. Men pafwa yo bezwen ti libète yo, so kite yo rete moun ou ye a, epi respekte chwa yo fè a. Pa egzanp, si moun nan bezwen fè yon ti sòti ansanm avèk zanmi fi parèy li, sa k te leve sou katye a, depi w konn zanmi an pap antrene l nan vye bagay, kite l fè ti sòti l. Ou konprann sa m vle di w lan? Respekte entimite l pafwa. Fanm nan konn bezwen rete sèl, li konn bezwen ti moman pou li, konprann? Kite l, depi l respekte tèt li, li pap fè betiz. Ou menm ou konn moun ki nan men w lan, ou konnen l respekte tèt li, gen de tenten l pap fè, So, kite l.